Bondye beni w. Jodi a nou pral wè 3 deklarasyon lòske yon kretyen fè l ansanm avèk bouch li, ebyen sa deranje Bondye e ki kapab vin fè ke moun sa soufri anpil nan lavi li. Jistavan ke nou prezante w 3 deklarasyon sa yo, alò n ap poze yon kesyon, alò si tout fwa ke ou konnen l, ou kapab kite l nan kòmantè a, a la glwa de Dye. Kiyès nan 12 apot de Jezikri yo ki te mouri an premye akoz de levanjil? Kiyès nan 12 apot Jezi yo ki te mouri an premye akoz de levanjil? An nou ale. Pa bliye ke Jak li revele nan chapit 3 ke lang nou gon pwisans ladan l. Alò, pou videyo a pa twò long, nou vle prezante ansanm avèk ou 3 deklarasyon lòske ou fè antanke kretyen, ou di yo ak bouch ou, non sèlman ou fè Bondye fache, epi an retou, ou kapab vin soufri anpil nan vi w. Pa egzanp, lè yon moun deklare ak bouch li, li di konsa ke, mwen regrèt mwen te fèt Ayiti. Pou ou menm, ou wè sa, se yon bagay ki senp. Lòt moun ka di l, men ou menm, antanke kretyen, ou pa ka di l. Lè w di konsa ke, mwen regrèt dèske m te fèt Ayiti. Èske se ou menm ki te fè tèt ou fèt Ayiti? Pa egzanp, gen moun ki konn di konsa ke, mwen regrèt mwen te fèt nan fanmi sa. Sonje byen, pawòl de Dye di konsa ke, je connais les projets que je forme sur vous. Sètadi ke, avan menm ke ou te parèt, ou te parèt, kòmsi m te kapab di, avan menm ou te tonbe anndan vant manman w, Dye li menm li te gentan planifye nan ki peyi ou pral fèt, nan ki fanmi, eksetera. Alò, deklarasyon sa yo, si w te konn fè l, pa fè l. Li se yon peche. Lòske ou di, mwen regrèt mwen te fèt nan fanmi sa, mwen regrèt se entèl ki te papa m, ki te manman m, eksetera. Hein? Alò, si w te konn fè l, pa fè l. Li se yon peche ke l ye. Lè w di sa, ou ofanse Bondye. Sètadi ke ou di Bondye e pa t konn sa l t ap fè, pou ki rezon l pa t al fè w tèl kote, non. Alò, ou se limyè, se ou k pou degaje w chèche Bondye, hein, pou chanje destine w. Si l te nan men dyab, pou retire l. Dezyèm deklarasyon, lè w fè ki deranje Bondye e ou kapab rann ou soufri, se ki sa li? Gen moun ki konn pran plezi yo e nan kòmsi de se de deklarasyon y ap reflechi kòman yo ta sipoze ye demen. Pa egzanp, lè moun nan ap gade jan sitiyasyon lavi l ye, jan peyi a di, moun nan konn di konsa ke, toutotan mwen pa gen kay, Bondye pa bezwen ban m pitit. Lè w di yon bagay konsa, èske w konn a ki laj w ap gen kay? Èske ou konnen ke Bondye ap ba w kay? Sa se klè, gen moun jiskaske l mouri, li p ap janm gen kay. Men sa pa anpeche l rete sèvitè de Dye, fanm de Dye. Kounye a, lè w di konsa ke ou deklare ak bouch ou, ou di ke Bondye tande m. Mwen toutotan m pa gen kay pa m, Bondye pa bezwen ban m pitit. Met nan tèt ou si Bondye li menm li gen plan pou l ba w kay la a 50 an. A ki laj pou ou di Bondye pou l ba w pitit la? Alò, trè pridan. Gen de pafwa, nou konn kite emosyon pote nou ale, n ap di de seri de bagay epi ki gen anpil konsekans sou lavi nou. Si w te konn di sa, mande Bondye padon epi al defèt pawòl sa. Bon pakèt bèl bagay, moun konn di. Yon moun konn di yo p ap marye a tèl moun tèl kote, e k ap dekri ki tip de gason ki gen pou yo marye, eksetera. Alò, trè pridan. Alò, twazyèm deklarasyon ankò, se sou kesyon manje. Sitou pou nou lè Ayisyen. Gen moun ki imilye moun pou manje. Gen moun ki di mwen menm, kanta pou mayi moulen, m p ap janm met sa nan bouch mwen. Si w di l, se paske lè w manje l, li deranje w, li pa fè w byen, oubyen pa rapò de sante w, pa gen pwoblèm. Men pa imilye yon lòt ki manje l, dèske ou menm ou ka manje yon lòt bagay ki koute pi chè ke sa l manje a. Veye. trè pridan. Gen moun ki di bon li menm li pap manje pitimi, pitimi e manje poul, gen ki di mayi e manje kochon. Pridan. Gen moun ki di mwen menm manje bannann, manje patat. Bon, gen moun ki menm imilye moun ki kwit manje san vyann. Li di depi w manje pa gen vyann, li pa vle l. Sa pou l fè manje san vyann nan? Kòman w fè yon moun fè manje, yon manje san vyann? Gen de moman w konn ap pase lakay Bondye, menm aransò a w konn pa jwenn. Alò, veye ansanm avèk bouch nou. Gen de bagay n ap di ki gen anpil konsekans ki kapab rann ou soufri demen si Dye vle. E gen de moun ou wè k ap soufri, e pa nan fòmasyon Bondye yo ye non, men se de bagay Bondye ap korije lakay yo, se de langaj Bondye ap korije. Ou wè lè w fè yon deklarasyon konsa, gen anpil moun ki santi l imilye lòske nou tande l. Gen anpil moun ki dekouraje, ki di, èske Bondye konnen m? K al fè de se de gwo priyè k ap di, Senyè, èske w konnen m vre? Paske entèl di, moun k ap manje bagay sa yo se bèt yo ye. Alò, trè pridan. Alò, se ansanm de ti konsèy sa yo ke nou te pote pou ou. Ou wè lang, menm si w ta fache, ou ta gen tout kòlè, menm jan la parole de Dieu di, pran tan, brase lang ou plizyè fwa anvan w di yon grenn mo, veye. Gen de pafwa nou konn met nan tèt nou bouch nou ka modi moun sèlman, bouch pwòp lang ou ka modi ou menm menm, tèt ou menm, si w pa kontwole l. Alò nou swete ke le Seyè li menm li kapab beni w. Alò se konsèy sa yo ki di, si w te konn fè deklarasyon sa yo, pa fè yo ankò. Mwen regrèt mwen te fèt Ayiti, oubyen Etazini, Kanada, eksetera, oubyen m te fèt nan tèl fanmi, oubyen se entèl ki te papa m. E pa w ki t ap chwazi. Bondye pa t mete w kote pou l te chwazi, pou l te di w chwazi nan ki peyi ou te vle, ou te sipoze fèt, oubyen nan ki peyi ou vle abite, eksetera, oubyen ki manman, ki papa pou w t al chwazi manman ak papa. Non. Lòt deklarasyon ankò, e toutotan m pa gen kay, Bondye pa bezwen marye m oubyen l pa bezwen ban m pitit, e nan kay mwen, veye, ou pa konn a ki laj Bondye ap ba w kay. Konsa tou, ou gen dwa wè nan plan Bondye pa gen randevou kay ansanm avèk ou. E lòt bagay ankò sou kesyon manje, bon, nou te pale sou sa. Byen, alò, se ansanm de ti kesyon sa yo nou te vle pataje ansanm avèk ou. Alò, nou swete ke le Seyè li menm li kapab beni w. Alò, sa yo gen anpil konsekans sou yo. E se peche yo ye. Si toutfwa ou te konn fè l, petèt ou te gen dwa nan inyorans, mande Bondye padon e defèt li. Bondye avèk nou, Bondye beni nou. Mèsi. E nou p ap mande anpil. E si w potko fè sa, ou nouvo sou paj la, ou kapab abòne, kite yon like e pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w, afin ke pou lòt yo kapab tande verite a, ke pou yo fè anpil pridans avèk bouch yo lèske y ap pale. Lang ou pa non sèlman ka modi lòt moun oubyen pitit ou, ou ka modi pwòp tèt pa w lòske ou pa gen metriz nan langaj ou. Byen, mèsi.